Hello mes amours, kijan nou ye? Byenvini lakay Dalou Love. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan menm ke mwen kòmanse, kite m remèsye nou, ok? Mèsi avèk tout abòne mwen yo, ansyen abòne mwen yo, nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou yon gran gran mèsi, ok? Mwen di nou chak ki te pataje chanèl la pou mwen ki fè chanèl la rive monetize. Mwen remèsye nou bokou, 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 bokou. Mwa, bizou. Ok, jan nou kapab wè la, mwen vin avèk yon nouvo videyo kote mwen pral prepare, kote m ap prepare yon bouyon pou nou, ok. Bouyon ap prepare avèk kou kòdenn, mes amours, ok. Paske mwen pa te twouve vyann poulè a. Ok. Kou kòdenn nan fè bouyon trè byen, trè byen, trè byen. Jan ke nou kapab wè la, mwen, m ap tranpe li paske mwen te gentan fin chode li pou videyo a pa te twò long. Mwen lave, mwen chode, epi kounye a m ap tranpe li, mes amours, ok. Kite m di nou sa, mes amours. Pataje videyo pou mwen silvouplè, ok. Pataje videyo pou mwen, like, epi kite yon kòmantè pou mwen silvouplè, ok. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mwen gen yon lanmou ki fò nan kè m pou nou. Mwen, m ap mete yon ti magi ladan, mes amours, ok. Si ke nou poko eseye li, mes amours, nou kapab fè bouyon nou avèk kòdenn sa pou nou wè kòman l bon, ok. Li vrèman bon. Li vrèman bon, tankou se avèk vyann bèf ou te fè bouyon an, tèlman bouyon sa bon. An nou swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab wè. La mwen lave yon ti piman, m ap montre nou, m ap mete ladan, ok. Epi m ap brase li pou tout vyann nan pran asid, ok, pou li byen tranpe. Jan nou kapab wè, nou deja konnen fanm Okap konn fè bagay, ok? Li konn fè bagay, mes amours, ok? N ap swiv ansanm avèk mwen, mes amours. Ok, pa bliye si ke w poko like li, like, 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 silvouplè, ok? Like pou mwen, tanpri, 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 tanpri. Paske mwen renmen nou. La se fèy avèk yon pwa, ok? Mwen ap lave la, ok? Si ke w poko konnen kijan pou abòne, kijan pou like, m ap kite w la pou ke m montre w kijan pou abòne, like, ok? Ok, mes amours, jan nou kapab wè la, mwen montre nou kijan pou nou like, abòne sou chanèl la. Ok, kounya la, mwen fin tranpe vyann nan epi mete fèy yo ladan. La, m ap montre nou farin mwen genyen, mwen gen yanm, mwen gen yanm, mwen gen sa rele tayo, apre sa mwen gen pòmdetè, ok. Subscribe avèk chanèl la, mes amours, silvouplè, si ke w poko fè sa, abòne kounya. Ok, mèsi, paske mwen konnen n ap fè sa pou mwen, ou menm ki poko fè sa. La mwen gentan fin kale yanm nan, mwen kale tayo mwen, mwen kale pòmdetè mwen, ok. La mwen pral lave li. Sa mwen fè, mwen pran yon grenn sitwon, mwen koupe li. Ok, mwen koupe sitwon an, epi pou mwen kapab lave yanm nan. Paske nou konnen nou pa twouve zoranj. Kote mwen rete a pa gen zoranj. Se avèk sitwon an nou sèvi, mes amours, ok. Byen lave yanm ou, byen lave tout bagay, ok. M ap byen lave yo, mes amours. Epi, nou pral swiv ansanm avèk mwen. Swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab wè kòman bouyon ap soti. Epi pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, di m sa ke w panse, ok? Di m èske nou wè mwen fè bagay yo byen, ok? Fè m konnen sa nou panse nan kòmantè a, mes amours, ok? An nou swiv ansanm avèk mwen, pa bliye, silvouplè, abòne sou chanèl la si ke w poko fè sa. Pataje chanèl la, ok? Like videyo mwen, silvouplè, mes amours. Ok, m ap vin avèk bagay pou nou. Jan nou kapab wè la, kawòt mwen, fèy mwen gentan kwit, ok? Mwen pral retire yo mete apa, ok? Mwen pral mete yo nan yon veso pou yo pa kraze, paske se nan bouyon mwen pral mete yo. Mwen pa vle yo kraze, ok? Mwen ta renmen jwenn yo nan bouyon an. Mwen pral retire yo, mes amours. Depi kounya ou ka manje li, mes amours. Tèlman bèy la gen bon asid, li vrèman gou. Waw, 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 waw. Jan nou kapab wè la, mes amours. Ok. Aprè mwen fin retire l, kisa mwen pral fè? Mwen pral fè dlo, magi, ti sèl mwen pou mwen fè farin nan, jan ke ou kapab wè la. Mwen pral fè farin nan pou mwen fè bòy la, ok? Nou tout konnen sa ki bòy, ok? Moun ki di donbòy, moun ki di bòy, tout son sèl bagay la. Mwen pral fè yon ti bòy ki vrèman gou, mete ti magi, mete bè, ok? Epi yon ti sèl, pa fè dlo sale, ok? Fè li byen gou epi pou kapab melanje l ansanm avèk farin nan. Apre sa, pase kiyè ladan l, mes amours, pase kiyè ladan l epi vide l sou farin nan epi pou nou fè bòy la. M konnen anpil nan nou konnen kijan. Men la, se Dalou k ap fè l. Pran pou l, mes amours, ok? Gade, gade, la se farin nan. Nou kapab wè la, farin nan vrèman liks, li vrèman lejè. Mes amours, sa se bannann mwen gen pou mete nan bouyon an. Mwen fin kale yo, ok? Sa se yanm, sa se dlo bouyon an, mes amours, ok? Jan nou kapab wè. La se fèy la mwen te retire kawòt yo, mwen mete nan chodyè sa. Ok? La se viv la. Se kantite viv sa mwen gen, mes amours, m ap mete bannann nan nan dlo a, ok? Mete bannann nan avan. Apre sa, paske yanm yo pa mal pou kraze, rezon ki fè m ap kite yo fon, m ap kite bannann nan fè yon ti bouyi epi mwen kite yanm nan apa toujou. Ok? La, mwen pral tounen nan farin nan ankò, mwen pral manyen farin nan, byen manyen, ok? M ap manyen farin nan byen manyen, sa se mwen la, nou kapab wè. Bon, lè mwen te leve a, mwen te tou leve fè bouyon an, mes amours, sa ki fè nou wè Dalou parèt konsa, ok? Pa enkyete w, ok? La, m ap fè bòy la epi m ap mete l akote, ok? M ap fè bòy la epi m ap mete l akote. Nou pral wè talè konsa, mes amours. Ann swiv ansanm avèk mwen, ok? Si ke ou poko like, ou rive la nan videyo a, ou poko like, like pou mwen. Epi si ke ou poko abòne, abòne, ok? Abòne, abòne, silvouplè, pataje pou mwen apre ou fin gade l. Pa ale san ke ou pa pataje l, mes amours, ok? Mwen konnen n ap fè sa pou Dalou Love. Dalou Love renmen nou anpil, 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 anpil. Dalou Love ap vin avèk bagay pou nou, ok? Mwen prèske rive a 2K abòne, mes amours. Kontinye pataje pou ke nou rive, pou nou rive a 2K abòne. Mwen konnen nou kapab depi nou vle, mes amours, ok? La se bòy yo mwen kòmanse fè, m ap montre nou sa yo m fè deja. Pa fè yo twò gwo, ok? M ap mete bòy yo nan bouyon an, ok? M ap mete yo. Apre sa, mes amours, nou pral wè kijan bouyon an pral sòti. M pa t filme tout bagay. Waw, men bouyon an, mes amours. Di m sa nou panse. Men bouyon an, mes amours. Gade. Bouyon an vrèman bèl e gou. W a gou pa w. Sèl si w ta va goute l pou w ta wè kijan bouyon sa te bon, mes amours. Ok. La se yanm nan mwen gentan retire paske mwen yanm nan te gentan ap kraze malgre mwen te mete yanm nan apa. Li te kòmanse ap kraze, mes amours. Ok, men mwen mete yanm nan apa, mes amours. Ok. Mete pòmdetè, kawòt, fèy, mes amours. Bouyon sa gen anpil vitamin ladan l. Si ke ou poko bwè yon bouyon konsa, m swete ke ou fè l. Fè l, ok? Fè l pou mari w, fè l pou pitit ou. Ok, bouyon an vrèman bon, ou kapab bwè yanm nan. Si ke m pa te retire yanm nan, yanm nan t ap gentan kraze, ok? Yanm nan t ap kraze. Se rezon ki fè mwen retire yanm nan, mete l akote, mes amours. Ok, la se bòy la m montre nou. Kòmante, di m sa ke ou panse, kòmante. Pa bliye kite reklam yo pase pou mwen, silvouplè, mes amours, paske se konsa nou kapab sipòte Dalou Love, ok? Kite reklam yo pase, tanpri, mes amours, paske Dalou Love renmen nou anpil, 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 mes amours. Di m sa ke w panse de bouyon an, èske m byen fè l, èske w panse bouyon an gou jan ke mwen di l la, paske se mwen menm ki goute l. Se mwen menm ki kapab pale nou de bouyon an. Kòmante, di m sa ke w panse, èske w panse bouyon an te bon vrèman? Ok, mwen renmen nou anpil. Yon pwochèn videyo. Mwen poko konnen ki jou, men mwen pap kite nou soufri, m ap toujou poste pou nou, ok mes amours? M ap toujou poste videyo pou nou, paske se avèk nou m ap travay, ok mes amours? M ap travay ansanm avèk nou, fò mwen poste videyo pou nou, men silvouplè ankouraje mwen, ankouraje mwen, pataje li, ok? Pataje videyo a, epi like, kòmante, ban mwen yon ti mo dankourajman mes amours, ok? Se sa ki pral fè mwen kontinye gen fòs, mwen kontinye fè travay la mes amours, ok? Se sa mes amours, pa bliye, pa bliye, like. Si ke w poko abòne, peze sou bouton wouj la, ok, ki sou lamen dwat ou a, ki make subscribe, ou di mwen s'abonner mes amours. Depan de lang telefòn ou an, setup la, mes amours. Abòne pou mwen silvouplè, abòne, abòne. M konnen bouch ou ta bwè yon ti bouyon konsa. Dalou te bwè pou nou mes amours, jan nou deja konnen, Dalou toujou manje avèk nou, bwè ansanm avèk nou. Menm lè nou pa la ansanm avè m, nou toujou nan panse m. Ok mes amours, se la m mete fen nan videyo a, ok. M ap kite nou pou nou kapab wè kijan pou nou abòne, ok. Bye, bisous. Sonia Record.